Blòdè pa m, sa k gen la? Monchè, depi ou rele m nan la, m panse ou gen pwoblèm. E ou konnen pwoblèm. Ou konnen pou ede m. Depi m fò vin ak pwoblèm byen konsa, zanmi m. E sa misye, sa k gen la menm? Ou konnen ti fanm m gen, ti fanm konnen m renmen anpil anpil la menm. Fanm nan kite m wi menn. Sa w di m la? Ti fanm nan kite tout mwen, li met rad, li peye kay, li sesi, li sela, fanm nan kite m wi menn. Nan kisa m pran la papa? Fanm. Yo m konnen, m konnen ou gen kontak ou ka mennen m yon kote. Fè m jwenn yon kote, fè m jwenn yon kote. M bezwen fanm nan tounen avè m wi menn. Fè m jwenn yon kote menn. A monchè patnè m, sa se yon bagay pèdichoz man. Si w fè sa patnè w pap regrèt sa non. A monchè, ou te dwe di m depi lakay la ou te dwe di m sa monchè, anben ann ale non. Fè yon jan pou m mennen m kot fanm nan. Ann ale patnè m, ou konnen kòman bagay yo ye, ann ale. Wè. Sa fè w vini deja? Wi. Wi. Wè. Mwen se nan, si ale, dyab nan vin pou yo, pou yo rele, pou sa fè pou yo, nèg lakay pa yo konn kòman bagay yo ye. Nou pa bezwen chita, nou pa janm vin rete la, pa bezwen chita, nou pa janm vin rete la. Wi, wi, bezwen, ou bezwen. Wi, bezwen, bezwen papa. Mwen rele dyab pou ou. Sa m gen dyab la pou mwen. Mèsi. Mesye, pa sa ki prezante pa obligasyon depi 3 samdi. Jodi a nou ki se 29, konbyen jodi a, Bazikan? Jodi a 29. Jodi le 29 ki se dimanch. Nou rele w tout lwa nan gravin, tout lwa bon chemen, tout makaya, tout sa ki te dòmi, nou rele w la, dife la. Nou gen mesye sa ki vini la, ki si l te konnen sa l te bezwen, li pa t ap vin bò kote nou. Men jodi a nou prezante w la, nou rele w, mèt ba w samdi, reprezante pa obligasyon, mèt ba w samdi, silvouplè pou nou, kafou, mande w la, reprezante la pou nou. Oh, foli sa! Foli sa gade a, mesye. Jenn gason, sa va fèt. Pitit gason, pitit kay la. Kòman w ye? Mwen trè byen, papa. Ah, m wè w byen degaje, w ap byen woule. Ou konn bagay yo, man. Ok, ok. M wè w prezante pa obligasyon, met ba w samdi, le 7 janvye prezante pa obligasyon. Byen pase, pase, pase ki prezante pa. M wè yon dispit ki prezante pa obligasyon, jenn gason. M wè w prezante pa yon dispit. Ah, jan w wè, konsa bagay yo ye, jan w wè a wi. Pou yon divizyon ki gen nan vwa, pa vre, jenn gason? Wi. Si m manti, di m manti. Wi, ou pa pale manti, papa. Tout sa w wè la e verite. Mwen menm, jan m vin parèt la pou prezante kò obligasyon fèt ba w sante. La di gran, kisa w kite mwen la? Kisa yo kite pou mwen la, di mwen. Sa ki dyab la, mesye? Bon, fèt atè. Sa reprezante pa obligasyon fèt ba w sante, nou poze nou wè sou la. E sèt la sa reprezante mwen a, jenn gason. Mwen wè yon fanm, jenn gason, jenn fanm nan. Fanm nan ap prezante la, mwen prezante la, yon bèl ti fanm, jenn gason. So, mwen wè yon bèl ti fanm ki prezante pa obligasyon fèt ba w samdi. Ah, ou sòti pou konn kisa k ap pase nan fwa w, jenn gason. Wi, papa. Ah, bon, se a, ou pa bezwen konn verite, ou pa bezwen vin, paske se la, se jouda nou ye, se tripotay nou ye. Ah, mwen mèt alèz avè m, papa. Nou menm nou reprezante la jodi a, ebyen la se jenn gason. M wè ou gen yon ti dam. Nou mèt pale, nou pa gen jouda. Mwen mèt pale, papa, mwen mèt pale. Ebyen m wè ou gen yon fi, la femme ki reprezante pa obligasyon, mwen ki reprezante pa yon tchobi. Fanm nan sa bon zanmi w, jenn gason, l ap ba w pwoblèm. Kisa w di m, papa? Kòman di nou la? Avon bon zanmi w, jenn gason. Nèg ou ki fyè, nèg lè w sòti, nèg ki sòti nan machin ou, ou konn pot zam, tout bagay, lè w nan pwogram, tout bagay, se nèg sa la. Monchè, papa, sa w konnen m bezwen fè? Tout bagay sa pa tèlman enterese m. Sa w konnen m bezwen? Kisa w bezwen? M bezwen pou mwen tounen, tounen vin jwenn mwen. Ou vle nou touye l, nou jenn gason, reprezante pa popilasyon. Non, nou pa met nou sou atè p ap tiye moun. Nou pa met nou sou atè. Ou konprann non? Nou pa met nou sou atè p ap tiye moun. Sa vle di fanm mwen bezwen tounen vin jwenn mwen. Se fanm nan ki tout mwen, tout bagay pou mwen nèt, men fanm mwen tounen vin jwenn mwen. Ou konn kisa w fè pou nou jenn gason? W ap pote yon boutèy wonm pou nou avèk 3 koulè fig epi yon chodyè pou nou, n ap fè bout n ap fè replikasyon pou ou epi n ap ba w fanm nan tande. Si w vle yo kwape jenn gason an k ap fè sa, jenn gason, epi n ap mete l sou devosyon pou ou epi n ap ba w fanm nan jenn gason. Ok, papa, pa gen pwoblèm. Alò la se ou menm ki konnen kisa w pral fè paske nou menm nou prè pou nou fè sa k ap fè. Ou vle tiye, n ap tiye. Nou menm pa gen pwoblèm. Non, nou pa bezwen sa, nou p ap touye moun. Mwen menm mèt gran ravin depi wè mwen prezante m pa ka pale manti e sa w wè m di w la se sa l ye. Si e pa vre pran kòb w ale avè l, sa m di w la se manti pran kòb w ale. Non, non, nou pa fè konsa papa. Nou pa fè konsa, nou p ap touye moun menm. Enben, pa gen pwoblèm non mèt la, paske nou tèlman twò, nou gentan tèlman kontan sa ki di yo e sa k pral fèt yo. Aktyèlman la ou kite fanm nan lakay ou la li t ap dòmi men kounye a men li chita nan balkon nan la ap pale avèk jenn gason an la kounye a ou wè si w prese la kounye a w ap jwenn li avèk gason an tande avèk kouchen an. Tande, bon zanmi w k ap fè zanmi pou Men misye chita sou machin ou la kounye a se la l ap chita avèk fanm nan. Bèl bon zanmi w, si w vle tiye n ap tiye nou menm pa gen pwoblèm, si w vle n ap achte l nan men w jan w vle fè l la. Ok papa, pa gen pwoblèm, m ap tounen kote w ankò demen si Dye vle. Pa gen pwoblèm non, nou pa di w ale, ou konn kòman bagay yo ye, nou menm nou pa gen pwoblèm. Sa nou mande w la, w ap pote l pou nou, w ap reprezante sou obligasyon w, epi nou n ap fè, nou ap fè dyab nou avè nou, travay la pou nou, n ap fè aga, ou pral pran l pou nou tèt plimen. Non, nou pa vle tèt plimen, paske depi tèt plimen. Nou nou menm nou tou nou plimen avè san nou bagay tou. Prese, prese. Ok jenn gason, ebyen. Ba di w ale tande jenn gason. Ba di gan. Ba di gan ouvè pòt la pou mwen tou. Oh, sa ki la isi? Ou konnen. Oh, ah, ou te nan kay la. A pa bouje li menm. Wi, ou te nan kay la. Bon, gen kleren tout bagay la, tout bagay nòmal. W ap fè dezòd. Nou pa fè dezòd non. Nou pa fè dezòd. Pa gen pwoblèm, jenn gason. Ou gen lapè. Lenski Production.